Bonjou tout fanatik mwen yo. Jodi a se yon imans plezi pou m retwouve nou ankò sou chanèl Jovenson Joavil 509 la. Ou menm ki abòne, n ap di w mèsi. E ou menm ki poko fè sa, n ap mande w fè sa kounye a, se sèl fason ki kapab ede nou avanse. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou, n ap tounen aprè poz la. Si w vle konnen kote n soti, kote n prale, ou mèt abòne, n ap vwayaje. Jovenson Joazil, sezon 12. Yon videyo chak semèn, nou pa janm dòmi. Ayiti leve kanpe, yon lòt Ayiti nou vle. Sou tout sa ki fèt Ayiti, nou mete l an valè. Se lanmou, se respè, se limyè k ap klere. Mete men. Pandan tout listwa nou, nou te fè eksperyans anpil batay, anpil difikilte. Men nou toujou rive kenbe tèt nou djanm gras ak inite nou. Se inite sa a ki pèmèt nou chase esklavaj epi deklare premye repiblik nwa endepandan nan mond lan. Jodi a, menm jan ak zansèt nou yo, nou gen responsabilite pou nou kenbe flanm solidarite a limen. Kisa sa vle di rete soude? Rete soude vle di sipòte frè ak sè nou yo, epi kwè nan fòs kolektivite nou. Li enpòtan pou nou konnen ke se ansanm nou pi fò. Lè nou mete tèt ansanm, pa gen anyen nou pa ka reyalize. Pouki nou dwe rete soude? Pou n kenbe idantite nou vivan, se nan inite kilti nou grandi, atizana nou pwospere, mizik nou sonnen pi bèl, epi lang nou kontinye viv. Poukisa nou dwe rete soude? Pou nou konbat divizyon. Twòp divizyon mete fren nan devlopman peyi nou. Si nou aprann respekte ak sipòte youn lòt, n ap ka kreye yon sosyete ki pi djanm. Poukisa nou dwe rete soude? Pou nou konstwi yon avni miyò. Si nou tout met men ansanm, nou ka chanje Ayiti. Nou ka bati yon peyi ki bay lespwa pou jenerasyon k ap vini yo. Kijan nou ka rete soude? Sipòte pwodui lokal yo. Achte ak ankouraje biznis ayisyen yo se yon fason pou ede ekonomi nou grandi. Kijan nou ka rete soude? Fè solidarite youn ak lòt. Olye nou kritike oswa jalouze, ann ankouraje moun k ap eseye devlope kominote nou yo. Ranmase epi pwoteje anviwònman nou. Yon peyi pwòp ak bèl se yon siy inite ak respè youn pou lòt. Onore istwa nou. Ann aprann pataje istwa nou ak jenerasyon k ap vini yo, pou yo ka toujou sonje kote yo soti. Yon rapèl pou tout Ayisyen, nou tout se pitit menm tè a, nou tout se frè ak sè, epi nou tout gen menm desten. Se pa lè nou divize nou ka avanse, men pito lè nou met tèt ansanm. Ann nou ret soude, paske fòs nou chita nan inite.